Ok, donk, mwen retounen ankò. Bonswa or bonjou, sa depan de kote w ye an nan mond lan. Men Belize, e m t ap esplike nan videyo avan ke yon moun pa ka sòti depi Pòtoprens, Ayiti, pou travèse o Belize. Ou wè Belize prèske paralèl avèk Ayiti. Men malerezman, pa gen avyon ki sòti dirèkteman de Pòtoprens rive Belize. Donk, yon moun, ou kapab, let's say ke w achte viza tranzit kiben an, ok? Havana, Cuba. Se li menm ki kapital Cuba, ok? W ap sòti Pòtoprens rive Cuba. Wi, gen vòl dirèk de Pòtoprens rive Cuba, se Sunrise ki fè l. Ok? Se Sunrise ki fè vòl sa. Nou wè? Sunrise. Ok. Sa se m ap montre nou chemen nou ka fè, ok, pou nou rive o Belize. Kounye an menm, lè nou fin rive Havana, Cuba, nou pral gade de Havana, Cuba, kòman nou ka fè pou nou rive o Belize. Ok, ban m fè Havana, Cuba. Epi ale Belize City. Belize City, se li menm ki sanse yon vil touristik. Ok, se li menm ki genyen. Pase Cancun. Ok, Cancun nan pa bon pou nou. Paske nou p ap ka fè eskal o Meksik. Paske airport Cancun nan, se pou n sot deyò airport lan, pou n al pran, pou n mache, pou n al nan yon lòt batiman, pou nou rive e pran avyon pou n al Belize. Donk, Havana, Cancun nan, Cancun, Belize City, yon ti jan bay pwoblèm. La a se pou fè eskal Miami. Miami an, tout moun, nou tout konn Miami. Miami se yon vil dèzetazini. Se, bon, m montre nou Etazini. Nou menm ki bezwen vin Ozetazini. Nou wè peyi an, mwen men manman peyi a, men manman penba peyi a, ok? Ti pwent sa, se li menm Ayisyen toujou soti Ayiti, ok, men Ayiti la, pran bato pou vin ateri nan ti pwent Florida. Ok, bon, se pa sijè videyo sa. N ap chache kòman pou nou rive Belize. Ok, so ann la, Expedia, se yon bon sit kote pou n ale pou n chèche tikè avyon, otèl, lwe machin, tou sa e tou sa. Donk, ann nou fè Havana, Cuba. Ok, li poko monte. Havana, Cuba poko monte. Paske nou konnen ke Ameriken te gen bif ansanm avèk Cuba, bon, li pa la. E ki lòt avyon m te ka tcheke ankò? Bon, ann tcheke Copa, Copa Airlines. M kwè gen vòl Havana, Cuba pou Panama. Ann tcheke si genyen. Donk, ann retounen sou map nou an, ann fè Havana, Panama. Ok? Donk la, nou pral bezwen viza tranzit Panama. Ok? So wi, gen vòl ki soti Havana, Panama. So, nou t ap fè Pòtoprens, Havana, nan Sunrise, epi Havana, Panama, men sonje ke n ap bezwen viza tranzit Kiba a. N ap bezwen viza tranzit Panama. Ok? Donk, wi, se Copa. Ok, Copa, nou wè tout vòl sa yo, se Copa. Ou pa vle al pran American Airlines, paske American Airlines pral fè w fè eskal Miami, ki pral mande w pou gen viza ameriken. Non, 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 nou pa vle sa. Men si nou pran Copa, Copa ap lage nou dirèkteman de Havana, Cuba, rive Panama. Dakò. Ok, so, an nou fè la, n ap fè yon ti esè. Havana, Cuba. Epi rive Panama. Panama City. Ok, ann fè ni, ok, n ap travèse le 31. Epi toujou fè biyè ale retou. Menm si nou konnen nan tèt pa nou ke nou p ap tounen, men fè n toujou achte biyè ale retou. Ok? Epi ou fè search, ou chèche, chèche. Donk, pandan l ap load lan la, ann tounen sou sa, ok? Oh wi, li gentan load fast. So, l ap kite, donk, sa depan de ki lè ou anvi kite Kiba a. Si w anvi kite Kiba vrèman granmaten oubyen nan mitan jounen an oubyen dans la soirée. Donk, se pri yo sa, ok? Sa se ekonomi, sa se klas ki vrèman mwen chè lan. E sa se klas business class, ok? Donk, se konsa. Aprè, sonje ke se la Belize ye, fò n chèche pran avyon pou nou rive Belize. Donk, kounye an, nou sanse Panama, an nou pran Panama City pou i rive o Belize. Men sonje sa m di nou an, se Belize City ki vil touristik la, men kapital Belize se Belmopan. Ok, donk wi, ap toujou gen vòl dirèk de Panama a Belize, nou wè, ok, nou wè li. Donk, trè trè fasil. Dakò, kounye an menm sou sit Copa a, m pral fè l konsa. Ok. Ou gen dwa fè multi-city. Ok, ban m montre nou kòman sa fèt. Sa vle di ke plizyè vil ansanm. Ok. Epi Panama. Sonje m t ap di nou ke chak peyi gen airport, gen yon kod pou airport li. Ok, Belize se BZE. Ok, so ou pa vle chèche degrennen, sonje ke n ap pati le 31, ok, ok. Donk, w ap soti La Havane, Cuba, Panama City, Panama, Panama City, Belize. So, le menm jou. Dakò? Epi ou chèche. Sipoze gen vòl. Ok, so, pa gen vòl jou sa. Ban m eseye pou mèkredi premye. Ann chèche. Ok, so pa gen. Ann eseye fè Panama, El Salvador. Ok. Ann chèche. Ok, nou jwenn. Donk, nan la a, nou pral fè, so pa gen vòl dirèk Panama, Belize, so n ap fè Pòtoprens, Kiba, Kiba, Panama, ann fè Panama, El Salvador. Search. Ok. So, gen plizyè avyon ki fè l. Gen Copa ki fè li. Ok. Dakò, sa se Copa, tout sa yo se Copa. Aprè sa, m kwè gen Avianca ki fè li tou. Ok. Oh, sa menm, menm, menm. Li lage nou Panama, Panama, Costa Rica. Sa lage nou Panama, Bogota. Sa pa bon menm, paske n al fè, nou soti Panama, nou fè bak, tounen Bogota, pi El Salvador. Sa pa bon ditou. Oh non, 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 sa pa bon menm. Ou soti Panama, ou monte Venezuela, ou desann Kolonbi, ou remonte ankò. Non, non. Donk, lè n ap chwazi biyè davyon, fò n, mwen menm toujou itilize sit sa a, ok, ki montre m ki wout avyon ap fè. Ok, paske ou pa vle ap gaspiye tan. Gade, tout bagay sa. Non, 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 non. So, nou vle yon vòl dirèk. Ok, e sa fè m toujou renmen pran Copa. Ok, donk sa se youn. Donk n ap fè pou nou sòti, pou wè tout peripesi pou rive Belize la. Donk, ou sòti de Pòtoprens, w al Kiba, Kiba, Panama, Panama, El Salvador. Kounye a, an nou fè El Salvador, Belize. Belize City. Ok. Ou ka fè l nan bis, ou ka fè l nan avyon. Konsa tou, ou ka kondwi. Ok. Donk, avyon mye, ok, avyon mye. Bis lan l ap oblije pase Gwatemala, e Gwatemala, pou Ayisyen ale la, fò gen viza, e viza Gwatemala a. Donk, avyon ap mye. Ann gade ki avyon ki fè wout sa a. Ok, se yon avyon ki rele Tropic. Ok, men ni. That? Ok, dakò. Ok, kon pa konn sa k ap fè sa la. Ok, dakò. Donk, se konsa la, si n ap sòti Pòtoprens, nou wè tout peripesi li ye. Ok, pa gen vòl dirèk menm de Pòtoprens rive Belize. Donk, n ap fè Pòtoprens, Ayiti, Havana, Kiba, Havana, Kiba, Panama, Panama City rive El Salvador, El Salvador rive Belize. Nou wè, nou wè, nou wè jan sa ye. Ok? Sa se vin fè yon sòt de N. Donk, sa se yon premye wout ki genyen. Gon lòt wout, se pa Repiblik Dominikèn. M pral pale de li nan lòt videyo. M pa vle fè videyo sa twò long. Mèsi. A la pro, e pa la pwochèn non, a tout a lè pou m vin pale de lòt wout la ki genyen de Repiblik Dominikèn pou rive Belize. Men nou t ap sòti de Ayiti nan bis, oubyen si nou pa vle pran bis, nou t ap pran avyon e Sunrise lan, mete nou an Repiblik, Santo Domingo, Repiblik Dominikèn, epi la.